Bonjou, bonswa tout moun, mwen espere ke nou tout anfòm, mwen menm sa va super bien. Mwen kontan retwouve nou jodi a nan yon lòt videyo. Nan videyo sa, mwen pral montre nou kòman nou kapab fè yon bèl minyati pou nou mete sou videyo n ap poste sou YouTube yo, paske minyati la se pòt dantre videyo a li ye. M ap pwofite moman sa a pou m di yon gran mèsi a tout ansyen abone m yo e pou m di byenvini sou chanèl la a tout nouvo yo. Si toutfwa videyo a enterese w, rete branche, m ap retounen aprè poz la. Vwala, pou kòmanse, ou prale sou aplikasyon PicsArt ke ou genyen sou telefòn ou an, w ap klike sou li. Lè w fin klike sou li, kounye a w rantre ladan, w ap wè li gen yon ti kwa anba. W ap klike sou ti kwa a. Lè w fini, li pral mennen w la kote ou gen posiblite pou kab chwazi videyo, foto, epi li gen ankadreman tou, si w vle fè kolaj e foto. Li gen kote li ba ou pou kab gen fon dekran, tou sa, epi li ba w foto lib. Ou gen menm foto ou kapab itilize e pou fè e minyati videyo yo. Mwen menm, mwen pa itilize foto sa yo, mwen pral pran yon fon blan, kote nou wè make fon koulè la. Mwen pran yon fon blan, ok, mwen fè yon klik sou li. Vwala, kounye a la, lè m rive la, mwen prale nan outi. Lè m rive nan outi, mwen prale nan rekadre. Mwen fè yon klik sou rekadre. Vwala, lè m rive la, kounye a l ban m tout dimansyon. N ap gade anba, li ban nou tout dimansyon. Si se yon kouvèti ou pral mete sou Facebook, ou pral mete sou Twitter, kèlkeswa, li ba w tout dimansyon yo. Ok, kounye a mwen, m ale sou YouTube la, kouvèti YouTube la, mwen fè yon klik sou li, li deja ban m dimansyon m ap bezwen an. Apre sa, mwen fè yon klik sou ti V ki anwo adwat la. Vwala. Kounye a la, mwen vin la, mwen prale nan ajoute foto. Mwen fè yon klik sou kote ki make ajoute foto a. W ap gade anba yo, tout ikòn yo. Vwala. Ok, m ale lan albòm foto, mwen pran yon foto. W ap gade lè w fin ajoute foto a, gon ti kote ki gen kwa, epi w ka siprime foto a. Gen youn w ap wè gen yon flèch ki koube, ok, flèch sa a, li pèmèt ou tounen e foto a, vire l agoch, vire l adwat. Ou kapab deplase foto a, ou kapab agrandi l, ok, ou kapab alonje l, dimansyon ou vle. Jan w vle, ou kapab manevre l, ok, mete l nan pozisyon ou vle. Kounye a, mwen pral ekri tèks. Mwen ale anba nan ikon m wè ki gen yon T nan yon ti kare, li ekri tèks, mwen fè yon klik sou li. Kounye a, mwen ekri tèks mwen, se kòman pou fè yon bèl minyati sou telefòn. Toujou pran le swen pou ekri byen sa w ap ekri a, paske yn fwa ke ou fin send li, ou p ap ka retounen pou al korije l, se efase pou efase l. Kounye a lè w fin ekri, ou toujou ale anwo adwat, kote w wè ti V a, ou fè yon klik sou li. Ok, yn fwa ou fin fè klik la, ou p ap ka retounen pou al korije anyen ladan. Vwala, vwala lè m vin rive la, mwen deplase tèks lan, mwen agrandi l, kounye a nou pa vrèman wè l, mwen pral mete koulè sou li pou nou ka plis wè kisa mwen ekri a. Men tout koulè, ou gen tout posiblite koulè, ou gen nwa, ou gen wouj, ou gen vyolè, ou gen ble, ou gen jòn, ou gen tout, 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 tout koulè yo. Vwala. Mwen menm, m eseye koulè wouj la, mwen pa pran koulè wouj la. Mwen mete koulè jòn nan paske m pral fè bòdi yo an wouj. Lè m fini, m ale sou ikon ki make trè a, mwen fè yon klik sou li. E la, sa pral pèmèt ke mwen fè bòdi tèks la. Gen kote ou wè k make kantite, kote k make kantite a, lè w ajiste l, li kapab fè bòdi yo vin pi laj, oubyen si w pa bezwen yo twò parèt, ou pa fè yo parèt. Vwala, epi aprè sa, etandone ke tèks mwen an te an jòn, kounye a mwen pran yon koulè wouj pou m fè bòdi yo. Aprè sa, mwen ale, lè m fin fè bòdi lan, mwen ale kote ki make ombre. Ok, pou m fè yon ombre nan tèks. Sa pral depan de ou menm, wi. E tout sa w vle, ou ka sèvi ak tout sa w vle yo nan fonksyonalite, nan fonksyon yo ba w anba yo. Ou gen dwa fè yon tèks ki byen senp, ou gen dwa fè l tou kote ou mete l, ou wè yo mete pliye, ou pliye tèks lan, ok. Ou gen dwa fè sa w vle, sa an fonksyon de gou w, de sa w renmen, ou pral ekri tèks lan. Men, mwen ba ou yon ide ki kote pou ale, ki sa pou fè, epi la, mwen ap mete ombre. Ok, m ap eseye, pafwa mwen eseye wouj lan, mwen eseye vyolè, ok, epi mwen ekri li. Wè, m ap eseye nwa la, yon ombre nwa, mwen mete yon mov, m eseye mov la, sa pa mache, ok. Mwen eseye yon lòt, m ap gade, m ap gade. Ou ka fè plizyè tantativ. Ok. Finalman, mwen vin kanpe sou nwa, paske lè w mete nwa, e kòmsi w wè e tèks la li detache pa rapò a fon an. Sa fè m renmen nwa, e mwen pran nwa. Ok. Mwen deplase tèks la, m ap fè l, m ap fè l pi laj, ok. Pi gwo tou. Yon fwa ke yon moun je l tonbe sou li, pou li kapab gentan wè kisa ki ekri an. Li pa bezwen linèt pou l wè. Ok, kounye a la, nou ale nan polis lan pou tèks la. Gen plizyè, plizyè fason ou ka ekri tèks la. Plizyè, plizyè fason ou kapab ekri tèks la. Pou polis la, gen Archivo Black, genyen Bunya, genyen Orbitron, gen plizyè, plizyè polis. Mwen menm, sa m renmen an se Archivo Black la, paske ekriti yo, yo vrèman lizib. Menm ke yon moun ou te gen pwoblèm nan zye, w ap wè sa ki ekri a. Ok, lè w fini avèk tèks la, kounye a la, ou satisfè de sa w ekri a. Aprè sa, w ale nan ti V anwo a dwat la, ou send li. Kounye a la, pou w pral mete otokolan, ou pral mete emoji, se si w vle. W ale nan ikon kote w wè k make otokolan. Vwala. Li parèt la, li ba w kèlke. Men ou menm si w bezwen youn byen espesyal, w ap ekri l nan kote k make rechèch la. Ok? La w ekri sa w bezwen an. Si emoji w bezwen, w ekri l, kèlkeswa sa w bezwen, ekri l. Men m konseye nou pou n ta plis ekri sa n ap chache yo an anglè pou nou ka jwenn yo. Ok, sa se yon astis, yon konsèy. Mwen menm, mwen bezwen telefòn, mwen ekri e telefòn. Ok, kounye a w parèt tout sa, tout e telefòn, tout mòd telefòn, tout sa w bezwen pou sèvi e kòm emoji telefòn. Mwen menm, etandone ke m ap pale de e kòman pou ekri, pou fè yon bèl minyati sou telefòn, ok. Mwen pral pran yon telefòn, mwen fè yon klik sou sa, l ap telechaje. Mwen kite l telechaje, ok. Kounye a la, l vin monte la. Vwala, kounye a la m ap ajiste l, m ap aranje l, m ap chèche plas pou li, kijan mwen ta mete li. Ok, mwen vire l, la pa bon. Vwala, la pa pozisyon sa pa bon, mwen vire l la, mwen al mete l la. M ap chèche kote lè m mete l ki pou fè bay pi bèl efè. Mwen deplase tèks la pou mwen si m te ka mete l la. Non, mwen l pa bon la. Ok, mwen retounen tèks la nan plas li. Pa bliye ti zanmi, si ou tonbe pa aza sou videyo sa, ou poko abone a chanèl la, mwen envite ou pou abone. Epi pou like videyo yo, pataje, kòmante, sa toujou fè m plezi pou mwen li kòmantè nou e pou mwen reponn yo. Ou menm osi, si ou gen yon aplikasyon ou konn itilize pou fè minyati pou mete sou videyo YouTube ou, ou kapab ekri l an kòmantè a pou di nou kòman li rele, ok. Vwala, epi nou konnen minyati la se li ki pòt dantre, premye sa moun nan ap wè pou l klike sou videyo se minyati la. Minyati la li dwe byen, byen bèl. Ou fè yon bèl, bèl minyati ki pou bay moun nan anvi pou l klike sou videyo ou yo. E sa k fè fò tèks w ap ekri ladan se yon tèks ki kapab genyen anviwon 7 a 8 mo ladan yo. Epi fòk yo byen, byen lizib. Depi moun nan voye zye l pou l gentan wè men sa w vle di, men kisa videyo la, men de kisa li pale. Ok? E kòmsi minyati la se li ki pòt dantre videyo an. Ok, la m ap ajiste, m ap eseye mete kontras pou mwen, pou fè emoji telefòn nan parèt pi fonse. Ok. Ok, la mwen vle ajoute yon lòt emoji ankò. Mwen ekri emoji e ki avèk yon emoji etonman, sipriz, kote pou montre kote w sezi, ok. E mwen panse ki prale avèk tèm videyo an. Vwala, mwen moute, m ap chèche kisa mwen wè ki plis ale avèk sa m ap pale nan sijè videyo an. Vwala, m ap chèche, m ap chèche, ok, lè w jwenn sa ou vle a, ou klike sou li epi li telechaje. Vwala, kounye a la m pral ajiste l, m pral pozisyone l. Vwala, ou kapab fè l pi piti, ou kapab elaji l. Vwala, mwen mete l la, mwen ti jan ap ajiste l pou l ka fè l vin pi piti. Vwala, mwen poko fini kounye a la, mwen pral pran yon lòt emoji, mwen pral mete ladan. Ok, emoji mwen vle mete a, se yon pwen entèwogasyon. M ale nan kote k make rechèch la ankò, mwen make pwen entèwogatif. Nou dwa ekri sa, men sonje m di nou, swa nou ekri yo an franse oubyen an anglè. Vwala. Mwen jwenn pwen entèwogasyon m lan, mwen fè yon klik sou li. Mwen fè yon klik sou li. Bon, li telechaje. Ok, lè w fin mete li, ou pozisyone li, w ap toujou wè ti flèch ki fèt on flèch ki fèt an demi sèk, an koub. Sa pèmèt ou vire l, ou tounen l, epi ou ka mete men w pou deplase l, pou mete l kote ou vle l la. Kounye a la, mwen prale, mwen pral mete koulè sou li, kontras. Mwen vle li parèt pi fonse. Ok. Mwen mete kontras sou li. M ap eseye. Vwala. Ok, lè w fin satisfè de minyati la, ou twouve ke sa w fè a, ou renmen l, li bèl, kounye a ou prale anwo e anlè a, w ap wè yon flèch ki desann nan yon ti kabare. Ok, la se kote sa ki pral pèmèt ou sovgade travay ou sot fè a. Vwala, yon fwa ke w rive la, li pral mennen w la. Aprè sa, l ap di w anrejistre. Ok, aprè sa w anrejistre l, ou pral jwenn li nan albòm ou, nan galri telefòn ou. Mwen espere ke videyo a te fè nou plezi. Si li te fè nou plezi, pa bliye like l, pataje l, kòmante l. N a rewè ankò nan yon lòt videyo. Bye bye!